Yon fanm tankou Fednaelle, a 100% m pa ta ka okipe l. Donk se yon fizyon. Se mwen avè l, jan m di w la. Pa gen moun ki gen kòb, tout kòb se pou nou tout. Kòb la fèt pou mwa sa, kòb yo fon sèl, sa k pou regle regle. Dayè kanè bank mwen e nan men l li ye. Bon gason, ou tande? Kanè bank li nan men l. Wi, m konn sa. Bon gason. E pa m nan nan machin mwen an, mwen m son move gason. Ou move gason te sipoze nan men. Non, e chak lajan mari m rantre, lajan mari m rantre chak mwa, m konnen, dè ke kòb lan tonbe, m konnen men konbyen kòb ki rantre. Byen avan kòb la tonbe sou kanè a, l gentan wè kòb ki pral tonbe a. M konnen men kòb, kòmsi. Sa vle di ou pa fè wout pa bwa avè l, ou pwoche. Non! Bon, poukisa, e sa k fè m di w m pa t ap reponn kesyon sa. Paske pou jan m ap viv avèk mari m, peu importe sa yon moun ka di p ap deranje m. Li p ap deranje m. Ou di m l ap kite m demen si Dye ve, li pa deranje m. Li pa deranje m ditou non. E ou k di l, e pa li menm, e pa mwen menm. Kòman nou jere jalouzi an piblik? Pa egzanp, m konnen anndan kay la, si gon jalouzi k ap fèt, ou fè l epi nou se.